Fanmi an, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, kouman nou ye? Mwen kontan rejwenn nou ankò yon fwa aswè a. Nou pral pale peyi, nou pral pale politik. Aparamman, gen ti zen nan la repiblik. Nan moman n ap pale la, gen gwo dyèl antre la fanmi Martelly avèk yon seri de moun ki t ap fonksyone avèk Jovenel Moïse. De moun ke anpil moun konsidere oubyen kalifye jodi a de jovenelis. Bagay la pral vin pi rèd, dyèl la li pral vin pi rèd aprè ke New York Times fin pibliye atik ke l te pibliye a, yon atik ki fè anpil pawòl anpil nan sosyete a, sitou gen anpil moun ki wè atik sa a kòm yon atik ki trè a chaj contre les Martelly. Bagay la pral vin pi konplike toujou, se lòske madan Michel Martelly, Sophia Martelly, li deside rele avoka l la, yo di yo pral atake madam sa ki rele Esther Antoine, ki se yonn nan moun ki te pale avèk jounalis New York Times yo. Madam Esther Antoine ki di ak jounalis New York Times yo ke Madan Martelly te pale avèk li on lè, Madan Martelly te fache sou li, piske li gen kòmantè ke li te fè ke yo pa t renmen. Madan Martelly te di l jou sa a ke Jovenel Moïse est une propriété, an bon kreyòl, Jovenel Moïse se restavèk fanmi Martelly ke l ye. Donk se timoun ki ret avèk Martelly, avèk madanm li ke l ye. Madan Martelly, Sophia Martelly, vekse paske Esther Antoine di koze sa nan jounal la. Madan Martelly deside pou l voye papye, papye tenbre bay Esther Antoine pou l di l, nou ba w yon jou fran pou w swa di bagay sa yo ou pa konnen yo, ou retrakte, oubyen ou konfime sa ke w di yo, kòmsi ou kenbe sa w di yo. Sinon, si madanm Esther Antoine pa t fè sa, enben, madan Martelly di ke li ta pral pouswiv Esther Antoine an difamasyon. Li ta pral lajistis, li ta pral tradui l lajistis, paske l estime ke madanm nan fè difamasyon sou li si l pa rive bay prèv, odyo, videyo, anrejistreman, etsetera, kote ke li te di pawòl la. Ebyen, medam e mesye, jodi a la, madam Esther Antoine, ki estime ke l gen grenn, men vrèman gen grenn, pase berejèn, enben, medam e mesye, l voye papye retounen bay madan Martelly, donk Sophia Martelly, pou l di l sa ke m te di nan jounal la ki deranje w yo, enben, mwen konfime yo e m kenbe yo. Kounye a, si w vle al lajistis avèk mwen, degaje w, m ap tann ou, etsetera, etsetera. Donk, wè, bagay la yon ti jan konplike. Prave, gen de moun ki pa vle wè moun sa yo, ni jovenelis, ni martelis, ki kapab di, bon, jodi a la, dife nan kan moun sa yo. Men, an fen de kont, kouman bagay sa a pral pase? Se kesyon anpil nan nou ap poze. Men pandan n ap poze kesyon an, nou pral pale de lòt bagay. Pandan n ap poze kesyon an, mwen m ta renmen konnen, pou pawòl mwen konnen, oubyen pou pawòl mwen wè ki di nan atik sa a ke New York Times ekri a, pou pawòl mwen wè ki di de moun Martelly sa yo, kòmsi se ti pawòl sa a ke Esther Antoine di a ki deranje la fanmi Martelly. Pou pawòl mwen tande k di sou moun sa yo, se inikman ti pawòl sa ke Esther Antoine di a k deranje la fanmi Martelly a tèl pwen yo vle tradui l lajistis. Kòmsi lòt yo, enben, bon, si nou di ke sa li deranje nou, enben, tout rès pawòl yo, enben, pèp la mèt pran yo kòm verite. Pèp la mèt pran rès pawòl yo kòm verite, piske sa k pa verite a, sa k nou estime ki manti a, enben, nou deside pouswiv moun ki m te di l yo. Hein? Pawòl nou estime ki pa verite yo, nou deside atake mèt pawòl sa yo an jistis, enben, rès yo, ben, pèp la sipoze pran yo kòm verite. Donk, afè dwòg ke ou t ap pale, ki lye lafanmi Martelly, etsetera. Ben, tout pawòl sa yo se verite. Si m byen konprann sa ke nou vle fè a la. Kòmsi nan tout pawòl, yon atik ki tèlman long, tèlman gen pawòl ki di nan atik sa, se sèlman pa Esther Antoine nan ki deranje nou. Rete konekte, medam e mesye, nou pral vin retounen avèk dosye sa. Nou pral pale de sa. Il y a quelques jours, m genyen Pierre Espérance ki te soti nan medya yo la, et cetera. Pierre Espérance, nou konnen ki ap travay pou gang politik li. Konprann, misye gon ajanda politik avèk akolit li. Nèg sa yo pa vle wè nèg ki sou pouvwa, yo pa t vle wè Jovenel Moïse, yo pa vle wè nèg ki sou pouvwa aktyèlman la yo. Yo prè pou yo fè tout bagay. Pierre Espérance ki te soti nan radyo, misye deklare ke genyen Josué Pierre Louis ki nan Palè Nasyonal ki ede, ede, medam e mesye, John Joël Joseph kite peyi a. Men finalman, Josué Pierre Louis, li reponn, li bay eksplikasyon sou pawòl sa a, jisteman, ke Pierre Espérance li menm li te di. Yè, nou te pale w de rankont sa a ki te fèt ant mesye ki di yo nan akò k rele Montana, etsetera, avèk chaje dafè ameriken an nan peyi Dayiti, Kenneth Merten. Kisa k di nan rankont sa a? Poukisa? Ben, gen yonn nan yo ki pale nan Magik 9, li bay detay sou rankont lan, l di kisa k te, bon, li pale. M pral fè n tande l, epi aprè n ap retounen, paske fòk nou kòmante bagay sa yo. Lòt bon nouvèl, sè ke, bon, èske n ka konsidere sa kòm yon bon nouvèl? Bon, petèt gen moun ki pral konsidere l kòm bon nouvèl. Sè ke genyen gouvèneman ayisyen an, bon, sitou minis afè etranjè peyi Dayiti a, ki anonse lèzami ke ofisyèlman demand d'extradition de Samir Dallal fèt. Ok? Nou konnen la Turquie te di fòk Ayiti fè yon demand d'extradition en bonne et due forme avant le 24 décembre. Ebyen, otorite yo nan peyi Dayiti anonse ke demand lan fèt e genyen otorite yo nan peyi la Turquie ki akize resepsyon dokiman ke yo te reklame nan men peyi Dayiti. Rete konekte, nou pral vin fè ti pale de sa, piske si anpil nan nou panse ke pwosedi a fini, si nèg yo nan peyi Dayiti panse ke se fini paske yo voye de twa dokiman, m ap di yo ke yo fèk kare nan pwoblèm e yo ka sezi wè malgre yo voye bagay sa yo, enben, Samir Handal li pa ekstrade nan peyi Dayiti. Wè tout nouvèl sa yo, nou pral wè yo yon ti moman, kite m pran kèlke segonn sèlman pou m kapab remèsye nou, pou m kapab di nou mèsi paske nou montre ke nou apresye travay ke Unison nou ap fè a, e mèsi paske nou pwouve sa. Si w poko abòne avèk Unison nou, ban love la kounya, abòne w, pataje videyo sa, like, lese yon kòmantè pou montre n ke w ankouraje nou, ke w ap ankouraje nou, ke w apresye travay la. Men kijan pou w abòne, ale bò kote nou chèn nan Unison nou, n ap wè yon espas wouj ki make s'abonner, just klike sou li. Une fwa ke nou fin klike, gon klòch k ap parèt, klike sou klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke n pibliye yon nouvèl videyo. Ou sou chèn YouTube Unison nou an, chèn bon jan enfòmasyon an, chèn ki pa nan voye monte a, chèn k ap ba w enfòmasyon k kapab itil ou a. Ok, la nou menm nou respekte w, nou pa vle fè w pèdi tan w ap tande nou epi se grimas, se tenten n ap foure nan zòrèy ou. Non. Tout sa ke w tande nan Unison nou, puisque Wendy Phel c'est un journaliste responsable, enben, tout sa ke w tande la yo, se verite a 1000%. Ok? Tout sa ke w tande ki sot nan bouch nou, se verite, ou pa bezwen gen dout. Ou mèt pataje yo avèk lòt moun. Ou konprann? Paske nou menm, ankò yon fwa, nou bay tèt nou obligasyon sa, nou respekte w, nou p ap fè w pèdi tan nan voye monte, nan ba w fake news, etsetera. Epi, n ap di w yon seri de bagay ki pa gen anyen pou wè avèk laverite. Donk, abòne w, pataje videyo nou, epi n ap. N ap di w mèsi, n ap kontinye fè wout la ansanm. Medam e mesye, avan ke nou avanse, avan ke nou retounen sou dosye Sophia Martelly, Esther Antoine, etc., ann nou fè w tande Josué Pierre-Louis, Josué Pierre-Louis ki se aktyèl sekretè jeneral Palè Nasyonal e ki t ap reyaji nan mikwo jounalis Le Nouvelliste yo sou deklarasyon ke Pierre Espérance fè, kote Pierre Espérance akize misye kòm moun ki ta antre nan on seri de demach la pou ke li fè on seri de kriminèl pou l fè yo kite peyi a. Ann tande, ann tande Josué Pierre-Louis, n ap retounen toutalè. Prezidan repiblik la te asasine lakay li, donk sa vle di ke te gen anpil defayans. Donk se nan sans sa ke PM nan deside ke li chwazi yon moun ki gen yon gran eksperyans nan leta a, ke l konnen ke ki kapab ede leta a, ede repiblik la, pou nou wè kòman ke nou kapab ranfòse les services et les structures de la présidence. Ou sot evoke asasina prezidan Moïse. M ap tou fè tranzisyon a yon pwochèn kesyon. Genyen de moun notamman nan sektè dwa de lòm nan, pour ne pas citer nommément mesye Pierre Espérance, ki endike ke pandan ou te kad o nivo de la primati, ou te fasilite ke mesye John Joël Joseph, ansyen senatè de la République, kite peyi a. Et occasion d'avoir un commentaire de vous. Jeneralman, mwen pa reponn de kesyon sa yo, paske lòske w ap sèvi Leta, ou se yon sèvitè de Leta, w ap toujou jwenn des attaques. E tout peyi a konnen à l'unanimité ke mesye Pierre Espérance gen près de 10 ans, plus de 10 ans depi l ap konbat mwen. Li envante tout sòt distwa ki genyen. Li akize m de tous les noms. Men tout moun ki konnen mwen konnen ke se pa vre. E se pa premye fwa. Se pa, il n'est pas à son premier coup d'essai. Sa fèt, demen si Dye vle l ap gen yon lòt, aprè demen. Se toutan. E tout moun nan peyi a konnen ke Pierre Espérance, m pa konn si se yon rivalite mimitik, m pa konn sa l ye, men se ke li obsede pa mwen menm, l ap toujou envante de bagay, l ap toujou rakonte des histoires, e ke pandan 25 an ke m pral gen nan Leta o pli wo nivo, e m pa kwè ke gen yon moun ki gen yon grenn dosye ke l kapab repwoche m, d'une manière ou d'une autre. Sinon que, par moment, des accusations fantaisistes, gratuites, des dossiers montés de toutes sortes, men mwen menm, nan Leta, mwen gen yon pwofil, dayè, il suffit que ou gade diferant fonksyon ke m okipe, e w ap wè ke trajektwa la, w ap wè karyè la, m se yon wo fonksyonè de Leta, lè m pa nan Leta, se dans des revues scientifiques ke m ekri, pas des moindres, lè m pa nan Leta, se o nivo nan òganizasyon entènasyonal ke m travay. Men mwen, mwen se yon Ayisyen, m se yon patriyòt, e ke pafwa de manm fanmi w konn ap di w ke poukisa w ret Ayiti, poukisa ke w pa al travay lòt kote. M te ka al travay lòt kote, m panse ke, Dieu merci, e gras a fòmasyon ke Leta ayisyen ban mwen, e ke se yon plezi li ye pou mwen pou m travay Ayiti. M toujou di avèk tout zanmi m, tout kòlèg e menm de kòlèg patnè o nivo entènasyonal, mwen menm m vle rete Ayiti, m vle travay pou Ayiti, paske se yon fyète li ye pou mwen, le fait ke m se konpatriyòt Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, Anténor Firmin, etc. Donk vwala rezon ki fè ke m ap toujou bay kontribisyon m a Ayiti, a peyi a. Men lè advèsè ap toujou di tout istwa. Sur le fond, c'est faux, monsieur le ministre. Se menm oken kontak. Dayè, pou m ale pli lwen avè w, se ke tout moun ki nan sèk de moun ke yo ta repwoche kwa ke se swa nan lanmò e prezidan Jovenel Moïse, de lwen, menm de prè, m pa gen oken kontak avèk kèlkeswa moun. Ou wè istwa sa l ap rakonte a la, m pa menm konn sa l ap di a menm. Oken kontak. Èske w gen des liens de parenté avèk misye? Je ne sais pas du tout. Et de belle famille? Je ne sais pas. Je ne sais pas ce qui me concerne moi-même. Je ne sais pas. Sa m kapab di w ke li pral difisil ke pou m di w ke men a kiyès sè ou frè ou ot ap sòti, je ne sais pas. Dakò? Paske mwen menm, kwè m di w ke m gen des demi-frères et des demi-sœurs, d'un côté comme de l'autre. Mais en ce qui me concerne, aucun contact, aucun rapport. E sa ki petèt ke dwòl la, se ke lè done a avanse, se ke sa ke moun nan gen a la baz de sa ke l di a. Ok. Men èske m konprann ou byen, akizasyon de vyòl gen kèlke zane de ou, yo patisipe nan menm dinamik la, mesye le minis? Ann antann nou. Sa ke w ap wè ke te gen yon jijman ki rann, e m t al nan tribinal. Dayè, e Pierre Espérance était l'ami de nous deux. Et il était l'ami de nous deux, e ke menm moun nan pa moman li estime ke l te fè yon erè ekstraòdinè, se li menm ki te chwazi prezante eskiz, dakò, e l te rele, l te itilize d'autres sektè, dòt òganizasyon pou l apòte yon demanti. E m kapab pale klè avè w. André Michel ki te avoka, il m'a déjà appelé pour me dire que l te ere nan kesyon sa a e ke yo te ba l trè movèz enfòmasyon. Marie-Holène Gilles, m ka ba w bann lòt non moun. Sa vle di ke se yon dosye ki te monte de toutes pièces parce que j'étais président du conseil électoral, tout simplement. J'étais président du conseil électoral, on voulait le poste du conseil électoral et ke yo monte sa paske yo pa ka pran m nan kòripsyon, yo pa ka pran m nan kidnapin, yo pa ka pran m nan dwòg, gon bann bagay ke m a labri de yo, donk yo jwenn espas sa a, à la suite de yon diskisyon ki te genyen avèk yon moun ki te byen avè mwen, dakò, ke nou te gen des relations personnelles, e ke moun nan al pòte, moun nan al esplike sa avèk Pierre Espérance, e de la, Pierre Espérance ki te mande m mwen menm pou m te fè des bagay pandan m te nan konsèy elektoral, mwen te di misye ke je suis loyal, que je ne peux pas faire ça, et il y a des témoins qui étaient là. Men m pa vle pale kesyon sa yo paske. Sa l te mande w fè yo? Bagay ki pa t sa. E te gen des témoins ki te la, pa de mwen, les gens là, ils sont encore là. Men sa se autre chose. E depi lè sa, l'acharnement, animosité kòmanse. Men sof ke mwen menm gen yon nivo ke m p ap desann, gen bagay ke m p ap fè. Dakò? Donk ki fè ke, men kiyès ki ta konnen m, ki te ka menm imajine un instant? Kiyès ki ka imajine sa nan peyi sa ke mwen menm? Non. Paske yon moun k ap viv yon trajektwa, èske w tande lòt dosye kwa ke se swa, eksetera. Donk se de bagay, se de akizasyon, se de frap politik. Malerezman se konsa ke Ayiti ye. Nan lòt peyi, ewo yo, yo eseye pwoteje yo, ewo yo, yo bat bravo pou yo. Men malerezman an Ayiti, se krache yo krache, se sou tout moun ki fè, k ap ede peyi a, k ap fè efò. Gade pou wè trajektwa, sa fè 25 an au plus haut niveau de l'État. Dènye kesyon an, Maître Pierre Louis, ou sot pale la de modènize des services du Palais National, notamman sèvis sekirite a gon gwo diskredi sou do li, paske prezidan an mouri nan men yo. E èske nan kad refòm sa a, sèvis sa a, se de sèvis w ap travay pou ede refòme egalman? E toutafè, maten an m òganize yon rankont trè enpòtan avèk DG polis la, ke m salye, le DG Elbé, e ke sur enstriksyon e premye minis lan, tout gouvèneman an, avèk ladministrasyon e avèk responsab diferant inite o nivo di Palè Nasyonal e notamman le kowòdonatè di palè. Donk n ap eseye travay pou n wè kòman ke nou ka modènize sèvis sa yo pou ke pli jamè ke yon tèl ensidan pa rive nan peyi a. Se metye pa mwen, se sa ke m etidye, donk m eseye wè kòman ke m ka mete sa m konnen o sèvis de peyi a, paske si se pa nan sèvis peyi a ke m ap mete li, m ap mete l a lòt nivo, kòm se toujou le ka. Donk sa vle di ke de komisè gouvèneman a nos jours, m panse ke mwen egzèse fonksyon m dans le cadre de la loi e ke m toujou respekte les principes, les règles déontologiques et professionnelles. M panse ke pa gen anyen ke yon moun ka gen pou repwoche m, men pou akizasyon, kiyès ki pa fè, tout moun nèt, ap toujou gen moun k ap rayi w, gen moun k ap di de bagay, de mechanste, dakò, gen moun k ap di nenpòt kwa, men moun ki konnen mwen e moun ki wè, ki swiv trajektwa mwen, yo konnen ke mwen m trè fyè kwè m di ke le fèt ke m se ayisyen, m trè fyè le fèt ke m ap mete talan m o sèvis de peyi a, e m panse ke gen anpil, anpil moun ki satisfè ke de sa ke m fè, e sa fè m toujou kontinye ap ede, ap mete konesans mwen o sèvis di peyi. Merci beaucoup, monsieur le secrétaire général. E se mwen ki remèsye Nouvelliste, m remèsye Magic, e. Medam e mesye, nou t ap tande Josué Pierre Louis ki t ap pale, li t ap reyaji sou divès deklarasyon ke Pierre Espérance fè nan peyi Dayiti. E misye fè konnen Josué Pierre Louis, misye te antre nan yon seri de demach la e li fè John Jorel Joseph kite peyi a. Si n t ap tande Josué Pierre Louis avèk atansyon, nou wè li nye ke l ta patisipe nan yon tèl demach, ke l ta antame yon tèl demach, e l nye ke l genyen relasyon sa yo avèk John Jorel Joseph. Youn nan pwoblèm m genyen, se ke lè Pierre Espérance ap pale nan peyi Dayiti, konprann, depi yo lonje mikwo ba li, l ap lage. Ou gen enpresyon se fini. Pa gen moun ki janm kapab di misye, men kote prèv yon seri de bagay ke w ap di. Mwen, m twouve sa li anòmal. Mwen, m twouve l anòmal. Mwen, m twouve sa li anòmal. Brèf, n ap kite dosye sa, n ap retounen sou dosye ki gen rapò avèk Jovenel Moïse, puiske gen anpil pawòl dans la République. E byen avan, ann pale politik, ann pale politik, puiske genyen rankont ki te fèt avèk Kenneth Merten yè, genyen nèg Montana yo ki kontinye ap goumen pou wè kouman yo kapab pran pouvwa la. Ann tande, medam e mesye, Ted Syndic ki se yonn nan responsab komisyon sa ki di ke l ap chèche solisyon a kriz ki gen nan peyi Dayiti. Bon, se sa yo di, men an reyalite n konnen moun sa yo se objektif la se pran pouvwa. Se pran pouvwa paske zafè eleksyon pa pou yo. Wè moun sa yo, pale yo de eleksyon jodi a, si yo ka souflete w, y ap souflete w. Ok? An 2004, se sa yo te fè. Pa egzanp, Magalie Comeau Denis ki fè pati de komisyon sa a, an 2004, enben, apre yo te fin kraze peyi Dayiti sou Aristide, li te pran pouvwa avèk Latortue, bagay sa yo, e pa de dega yo pa fè. Brèf, ann tande Ted Syndic, epi n ap retounen. Peyi a, Kenneth Merten. Pwofesè Syndic, bonjou. Bonjou, bonjou oditè, oditris Radio Imagine 100.9, bonjou Mesye Gérard, bonjou lòt zanmi sou panèl la. Jisteman, rankont sa ki fèt avèk anbasadè Merten, se enfòmasyon li te bezwen oubyen se nou menm ki pran baton pèleren nou n ap rankontre avèk des acteurs internationaux? E non, se li menm ki mande rankont lan. E nan kontèks ke m panse ke yo fin fè sa yo fè lòt jou a, vandredi, yo fè yon konvokasyon de tout aktè entènasyono yo. M panse ke yo menm yo ap asime oubyen ap reprann inisyativ politik entènasyonal la, y ap eseye jwenn alye e patenè entènasyonal. Evantyèlman, sa k nan tèt yo, yo gen pwojè ke yo kab panse yo ka fè ann Ayiti, de bagay konsa, yo panse y ap chèche sa. E yon dezyèm bagay tou, kòm te gen yon ajitasyon ke la Repiblik Dominikèn t ap fè o nivo entènasyonal, de chache lòt moun, Panama, Kosta Rika, fè, ap eseye fè yon somè, li t ap envite moun. Donk, m panse ke Etazini Damerik retire bagay sa a nan men yo, li repran lidèchip li, ke l panse ke l gen sou Ayiti a. E de fèt ke l genyen atravè mòd de jesyon ki anndan peyi a, mòd de gouvènans ke n genyen yo, fè ke li menm li pozisyone l konsa. E m panse se nan kad sa a ke l pran inisyativ de mande n rankontre. Donk nou te reponn, nou ta rankontre l. Ok. Mentnan, anndan rankont lan, kisa ki te diskite? Alò nou rive nan yon moman kounye a ke nou pa nan rankont pou rankont ankò. Nou pa kapab ap pèdi tan nan rankontre pou rankontre. E yè maten te klèman di, klèman defini pa nou menm ke mentnan nou nan yon moman, dotan pli ke l previ nan akò la, ke nou pral fè lè negosyasyon politik pou konstriksyon pouvwa ke n ap pale a, n a rive fè l e rive fè l chita anndan peyi a. Donk nou nan faz de negosyasyon politik, ke se swa avèk aktè lokal yo, ke se swa aktè entènasyonal yo e patikilyèman lè n rankontre Lèzetazini Damerik lakay li, nan anbasad li, se pwoblèm sa ke n al poze. Nou poze pwoblèm ke li menm li konnen responsablite li genyen nan sa nou ye jodi a anndan peyi a e an menm tan responsablite ke li genyen pa rapò a sa k ap pase aktyèlman nan peyi a. Donk, il est temps ke nou menm nou panse ke fò n negosye avè l paske se yon aktè politik enpòtan. E lòt moun ki anndan peyi yo ki gen pouvwa nan men yo a, yo egziste dotan pli pa yo menm, pa ameriken yo. E lè yo konvoke yon reyinyon pou y al pale de sa yo pral fè ann Ayiti sou kesyon sekirite, sou kesyon ekonomi, kòman yo ka ede peyi a, yo reyini yon ekip blan etranje parèy yo, yon ekip peyi entènasyonal, kote yo pral anonse yon grann sipriz, kòmsi yon dekouvèt ke Japon bay 3 milyon dola. Epi kòmsi pou n ap aplodi kon peyi tankou Ayiti ap jwenn 3 milyon dola don lòt peyi osi pwisan, osi enpòtan, e fòteman devlope k rele le Japon, 3 milyon dola. Donk, reyinyon antre swa sa a pa ba yo la kapasite de panse yo ka vin kontinye sèt afè de fè pouvwa anndan peyi a, konstwi pouvwa, ou menm kesyon de fonde lèzakò. Mentnan, èske Nou pa nan lojik sa a. Èske nou prezante yo, kontinye e prezante yo akò Montana a kòm etan altènativ la a kriz nou ye la? Non, absoliman. Nou pa non sèlman gen ap montre yo, men nan la konstriksyon, yo wè l, yo asiste, yo te patisipe nan reyinyon enstalasyon KNT a. E yo okouran sètènman de konstriksyon fèt yo. Aktyèlman gen yon biwo, jan w sot presize a. E nou pwofite salye mesye James Beltis ki prezidan CNT a, avèk tout rès manm yo, nan espri pou yo konstwi sa. Yo gen règleman entèn yo ki etabli deja kòman yo dwe fonksyone. E apati jodi a, y ap kòmanse travay sou règ elektoral yo, kòman pou yo fè eleksyon, kòman pou pwosesis la mache. N ap vin talè konsa sou travay CNT a. Ou di nan pwen nou ye la, nou pa sou rankont, reyinyon pou reyinyon. Ou di nou kòmanse avèk negosyasyon politik yo. Kisa negosyasyon politik vle di pou Akò Montana? Negosyasyon politik pou Akò Montana, se kòman e fè ke pouvwa k ap sòti anndan Montana chita nan tèt peyi a. Paske gen anpil anje, gen anpil fòs politik anndan peyi a, gen anpil moun ki panse ke yo pran pouvwa, yo pran l definitivman e se a lè manyè pou yo kontinye fonksyone. E gen sa, donk fòk ou negosye avèk yo. Epi kounye a fòk li menm pati Etazini Ameriken entènasyonal nan sa li ye a, nan lojik li ye a, e fòk nou kase rapò sa, rapò ke se li pou deziye moun yo, ki pou deziye chèf yo, paske pa bliye ke fondamantalman akò la, sa ke li vle konstwi e ke l ap konstwi, se la kesyon de la reconquête de la souveraineté nationale, ne serait-ce que dans un premier temps sur le du pouvoir politique. E ou fò gen pouvwa politik, w ap ka defini les règles de l'économie, kòman sa ap fonksyone. Donk se premye demach la. Donk se nan sans sa ke negosyasyon yo pou nou, se chita avèk moun sa yo e jwenn kòman la question de la prise du pouvoir, du changement de pouvoir pral fèt e ke la transition efektivman pral enstale, paske jiska prezan poko gen yon gouvènman de tranzisyon anndan peyi a. Lè w ap negosye, sa vle di ke ou vle rive a yon konsensis. E depi ou vle rive a yon konsensis, gen de konsesyon ou antann fè pa rapò a konsensis sa ke ou vle rive a. Pou Akò Montana, kisa nou mete sou tab la e ki konsensis, ki konsesyon nou prè pou n fè? E sètènman, ou gen rezon, lè ou va pale de negosyasyon, e sètènman gen de bagay ki pou bay, gen bagay ki pou genyen, men gen de bagay ki fondamantal, ki pa kab gen negosyasyon sou yo. E depi lè n te rankontre mesye Henry le 26 oktòb, nou te presize pou li pa lèt ke li menm ki te bezwen fè yon negosyasyon avèk nou, de prezante n pa ekri kisa ke l panse ki esansyèl, ki enpòtan ke nou ka fè ansanm. Paske kesyon se delibere tèt peyi a de sèt anpriz de sa ki la a, de bagay k ap mennen peyi a kote l prale a, se delibere l de sa. E kòman yo menm, paske yè gen yon kesyon k soulve, que fera-t-on de moun ki trè, ki bon, moun ki onèt, ki anndan sa k egziste anndan peyi a kòm pouvwa a. Yo rekonèt ke gen de moun ki malonèt ki anndan tèt pouvwa a. Donk kòman moun ki anndan tèt pouvwa a, lonètete ki la, e sa k ap pase si akò Montana a rive konstwi, e sètènman ke nou panse ke l ap rive konstwi jan nou defini l, jan l ap mache a, avèk de konsesyon jan nou di a, de konsesyon kisa yo ka ye? Konsesyon yo esansyèlman se la kesyon de fòm tèt pouvwa Leta a. Paske nou gen anpil kòmsi solisitasyon ki vin sou nou, se sou la kesyon non pa, m ta di pa egzanp, globalman l'accord de Montana, de pli zan pli moun yo rekonèt li, m pa pral di l enpoze l, men yo rekonèt ke la structuration de la manière ke l fèt, la kesyon de konsèy nasyonal de tranzisyon, la kesyon de enstans de kontwòl gen ladann nan. Se modalite la, jeneralman, l admi pa kèlkeswa moun ki ta gen tandans kritike l ou di ke li pran twòp tan oubyen li enpafè. Men sa yo rekonèt ke lè estrikti fondamantal la. Dezyèm bagay, se kesyon bagay rele fèy de wout yo. Nou inadmisib ke nan tranzisyon, ke yon moun ka rete nan tèt pa l, li panse sa l pral fè ak peyi a. E fòk gon kò, yon fèy, yon ansanm de fèy de wout, se ke nou elabore. E fèy de wout sa yo, yo presize nan chak sektè ki aksyon politik ki pral mennen, ki mòd de gouvènans k ap gen ladan yo pou pèmèt ke efektivman tranzisyon pèmèt ke apre, se ou pa tounen nan tranzisyon ankò apre eleksyon, men ou kòmanse mete lè baz de yon nouvèl striktirasyon de Leta. Donk se nan sa n ye, donk se de eleman ki pa kab negosye. Kounye a, la kesyon de tèt pouvwa, kisa k anlè, kisa k ka pase a, la on peut voir, on peut discuter sur la manière de kòmsi harmoniser certains intérêts ki ka parèt ponktyèl men ki gen fòs yo, ki gen kapasite nwizans yo, kòman ou ka amonize yo dans l'intérêt général du pays. Se demach sa ki la Pi klè pou nou, pi klè pou nou nan konsensis yo, pi klè pou nou nan konsesyon akò Montana, padon, e kapab fèt. On segond, wi, ban m poze kesyon e w ap reyaji, pwofesè Sezi. Èske se di w ap eksplike nou la a, E piske chema ki trase nan Akò Montana a, se yon pouvwa avèk 2 tèt, yon prezidan, yon premye minis ki pral pase nan eleksyon k ap fèt, eleksyon espesyal, an di, k ap fèt anndan Konsèy Nasyonal de Tranzisyon an. Èske la ou vle di nou prè pou n tranzije sou pouvwa a de tèt la. Èske sa ta vle di tou nou kapab rete a yon pouvwa a yon sèl tèt nan negosyasyon an? Absoliman. Se kontrè a la lwa, kontrè a fonksyònman ekonomik peyi a, kontrè a fonksyònman politik peyi a. Donk ap toujou yon bisefal la, li pa negosyab. Se prensip la. Fòk gon prezidans e fòk gon premye minis. La kesyon de la prezidans, li kab yon endividi, li kab yon moun ki sòti dirèkteman de Montana ki fè la prezidans ke se li menm, men petèt ke o nivo de la prezidans ka gon kolejyal. Donk se de opsyon ke y ap pwopoze n de pli zan pli ki parèt e ke anndan Montana nou antren de evalye sè pwopozisyon la e de vwa èske yo fezab, èske gen mwayen pou ke mwayen. Mwayen pou kenbe lesansyèl fondamantal Akò Montana a pandan ke ta gen yon posiblite konsa. Donk se lan sa l ye, men kesyon bisefal la, li la, li konkrè e se li ki fondamantal nan mouvman ke n ap fè a. Pa gen negosyasyon sou bisefal la. E se di w ap di la a se yon sòt de konsesis sa kapab fèt e nou gen yon pouvwa la a ki vin kou yon sòt de triyonvira? E pa yon triyonvira, e li ka gen yon kantite moun ladan li, pa nesesèman 3 moun, paske li ka poze pwoblèm pou 3 moun nan, li ka petèt plis, e li ka petèt yon sèl moun. Sa pral depann de kòman negosyasyon fèt e quels sont les candidats qui sòti nan akò Montana, leur importance, leur capacité à s'imposer à la société, sosyete a rekonèt ke moun sa yo gen le nécessaire pour conduire la transition, nou ka rete la. Donk sa pral ansanm sa, la question du gouvernement, kòman l pral monte tout, pral yon des éléments de négociation. Kwake nou menm nou panse qu'il faut qu'il y ait vraiment un gouvernement ki pa nesesèman dirije, ki genyen des chefs de parti politique k ap dirije l anndan gouvènman an. Petèt o nivo de l'exécutif interministériel ka gen dwa gen sa, men anndan gouvènman an nou panse ke il serait préférable ke ta gen des cadres de parti, des cadres de la société ki jere la question de la gouvernance. E se pa yon bagay tekno, teknokratik esansyèlman, men se tekniko-politik pou l ta ye, ki pèmèt ke efektivman fèy de wout ke yo gen nan men yo a, y al aplike l, non pa se rèv pa yo ke yo aplike. Ann gade yon lòt, ann gade yon lòt bagay sou, nan sans sa, pwofesè Syndic. Ou di ke pa gen pwoblèm pou nou avanse avèk negosyasyon politik yo sou fòm de gouvènman nou pral genyen nan tèt pouvwa a, ou kenbe aspè bisefal la, yon pouvwa a de tèt. Men mentnan, sou tip de moun ki pral vin nan tèt pouvwa a, la petèt ou soulinye kapab gen negosyasyon e sou fòmasyon gouvènman an. Nan ka sa, poukisa nou oblije avanse avèk CNT a nan eleksyon yo? Poukisa nou pa mete l la a? E nou pa mete negosyasyon yo la a pito? Nou pa kite eleksyon fèt, nou ale negosyasyon an jisteman sou fòm de gouvènman nou pral genyen a de tèt la, sou moun ki pral antre. Ou sot evoke yon pouvwa kolejyal la, e ben fon ti kanpe sou eleksyon an, epi pèmèt negosyasyon yo ale la. Anfèt, se yon kesyon, se pa sa m di w dwe fè non, se yon kesyon. Yon trè bòn kesyon. Men sepandan nou di, depi nan diskou nou te fè nan enstalasyon CNT a, konkomitamman, pandan ke n ap fè sa Montana prevwa pou l defini an, paske nou pa pral rete nan jwe e ke nou gen enpresyon ke anyen p ap fèt epi n ap tann yon negosyasyon. Non, la force de société ke n ap konstwi a, l ap konstwi, l ap kontinye konstwi, nan ouvèti, nan konsansis, l ap de pli zan pli laj, e l ka enpoze l evantyèlman pou kont li. Sa se yon pati de li. Men sepandan, an menm tan nou di n ap fè negosyasyon politik yo tou, paske sa ka pèmèt fè sa. Men de tout fason, pwosesis Montana a, menm lè ke nou pral nan negosyasyon politik an final, l ap toujou bay yon chèf leta, l ap toujou bay yon premye minis. Kounye a la, si anlè a li nesesè pou gen yon lòt bagay ki ajoute a sa ke Montana genyen an, n ap gen yon antant politik avèk lèzot fòs politik pou fè konpozisyon sa a. Men le processus de Montana reste entier nan konsepsyon nou jan l ye a. Paske fò nou rekonèt ke anndan Montana gen yon kouran trè fò ke n ale yon sèl kou, ale dirèkteman jan n te defini l lan, jan n règ la, san n pa modifye anyen. Se kouran egziste, li enpòtan e fò n jere l. E an menm tan, gen yon kouran ki panse la négociation est nécessaire. Donk se de moman, se de moman de Montana ke n ap jere, ke n ap avanse ansanm avèk yo. La tèt mwen ap vin parèt trè di avèk kesyon sa m pral poze la. Si yon kote, pwofesè, ou di ap genyen konsensis, ap genyen, gen negosyasyon, nou an negosyasyon, ap genyen e de konpwomi bò kote akò Montana a, e paralèlman ou sot di la, tout sa ki nan akò Montana a, yo rete debou, yo kenbe, yo fondamantal. M pa wè sa w ap lache non la nan akò a. Non, men ekout, la kesyon, m pa di w bagay ki senp. La kesyon de la jistis, la kesyon de la konferans nasyonal, la kesyon de kòb Petro Caribe ke dechèpiye, pa gen anyen k ap fèt pou yo monte limyè an, la kesyon de krim ki fèt nan peyi yo, e pa kòmsi yo t ap rete konsa, pa gen anyen ki fèt, epi nou pral gen de mòd de sa n gen la kòm òganizasyon e de gouvèneman. Non. Se de bagay fondamantal ke li ye. La kesyon de la konferans nasyonal pa gen plezanti ladan l. Pa gen plezantri kòm si yon moun gen dwa rete w fè yon rèv e ou pral modifye konstitisyon. Non, la constitution doit être modifiée, doit être, si nesesèman ou gen bezwen pou fè yon modifikasyon li menm, se pèp nasyonal ayisyen ki anndan konfyans lan k ap deside de sa. Donk se de bagay konsa ki fondamantal pou nou. Kesyon de kòman tranzisyon ap fèt, jan m sot di an talè, sa enpòtan wi, se pa yon nèg ki pran pouvwa epi li al fè yon deklarasyon politik jeneral, li di men sa l pral fè, men kote l pral a peyi a, non! Se konsansis ki jwenn ak anndan Akò Montana e fèy de wout ke l genyen, se sou yo l pral pran angajman d'exécution. Donk se de bagay fondamantal, nou pa ka, nou pa ka modifye bagay konsa. Donk se demach sa, men kounye a nan tèt egzekitif la, si gen yon bezwen, si gen yon nesesite pou ke, pou amonize anndan sosyete a, retounen a yon sòt de sosyete, e m ta di kote ou gen posiblite pou fonksyone, pou travay san ke w pa gen lè fòs de dezòd ki nesesèman hors contrôle, nou panse ke l ka nesesè ke nou fè konsesyon a nivo sa. Se sa, se sa m antre de presize avèk ou. Ok. Mentnan, ann nou gade yon lòt pwen avèk inisyativ sa òganizasyon nan dyaspora a pran la. Y ap fè li Lwizyàn. Selon enfòmasyon yo, se soti 13 pou rive 19 janvye, kote ke yo pral pratikman la ofri yon platfòm la a aktè ayisyen yo, yon fason pou yo kapab negosye e pou jwenn yon solisyon. Nou menm o nivo de Montana, nou ap, n ap la? Non, e nou presize sa pou yo deja. Dayè, yo ranvwaye dat la. Nou pa minimize inisyativ ke y ap pran. Y ap pran inisyativ yo. Bon, m pa konnen a kèl fen, men nou pa nan sitiyasyon ke anndan peyi a, nou bezwen ankenn entèmedyè, ni ankenn medyasyon pou mete n chita a pèsonn, ni pèsonn chita avèk nou. Paske nou rankontre tout moun yo deja. E nou pa janm sispann rankontre yo. N ap kontinye rankontre, n ap pale avèk yo. Donk nou pa konnen inisyativ la, kote l vle ale, men li pran l, men nou menm nou ekri yo deja depi lè se premye dat ki te fikse a, paske dat sa yo anonse a se yon dezyèm dat ki anonse, men la premyè dat, e nou te deja di yo ke non, nou pa enterese nan yon aktivite konsa, paske nou panse ke si la desizyon de sòti peyi a de sitiyasyon li a, se pa anndan Ayiti l fèt, e ke se pa Ayisyen antre yo ki deside de li. Men sa k rele souverènte n ap pale a la, se sa jisteman. Nou pa kab rete nan yon teritwa ki gwosè li a la, malgre tout danje ki gen ladan l, pou nou pa kab reyini ladan l pou n deside de avni peyi nou. Donk nou pa reponn, nou p ap reponn nan sa, nou reponn yo deja ke nou p ap la. Ok, ok. Donk negosyasyon an se avèk dotre aktè entènasyonal e loko n ap mennen l? Wi, avèk patikilyèman Lèzetazini Damerik, paske yo se detantè don branch enpòtan di pouvwa deta. E sa nou pap jwe ak sa, nou konsyan de sa, e yo konsyan de sa, yo konn sa. Menm lè yo ta kapab fè jwèt kòmsi se pa se pa sa, yo pap fè e kenbe sa ankò a, enjerans nan vi politik peyi a. Alò lè yo reyini lòt bò a, se pa enjerans y ap fè. Lè y ap di moun yo fò al chita ansanm, se pa enjerans li ye. Kòmsi gon sòt de netralite de lenjerans. Donk nou pa rantre nan jwèt sa a. Moun yo gen responsablite yo, fò yo asime l e fò nou negosye avèk yo sou kòman y ap konpòte yo pa rapò a la konstriksyon di pon. Men, yon moun k ap tande w la, Ted Santi, kapab di, bon, Akò Montana kounye a la, se avèk blan n ap negosye, se pa avèk Ayisyen n ap negosye ankò. E non, e jodi a n ap gen rankont avèk Ayisyen, n ap gen rankont avèk yon lòt sektè denpòtans. Li konn pa ban m manda pou m di kiyès li ye, men n ap genyen l. E nou fè dòt rankont yè ankò aprè anbasad amerikèn. Donk nou pa nou pa nan afè de blan sèlman. E ou konnen, fò n fè atansyon a bagay sa a, e sa rive souvan wi. Moun yo tèlman kondisyone n nan yon sitiyasyon de soumisyon ke toutotan ke nou pa wè pou yon afè blan, nou pa alèz, men lè nou wè blan, kòmsi n ap montre n pa alèz. Donk, Pwofesè, pwofesè, se ou k fèk sot di, pwofesè, se ou k fèk sot di plis aksan n pral mete se avèk blan n pral negosye, se avèk ameriken, e ou k sot di li pa nou menm non. Wi, non, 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 fò n asime. Ah, w ap asime la, ah, ok, alezi, ou mèt asime sa, ou mèt, alezi. Wi, fò n asime ke moun yo mennen n la, yo mennen n kote yo pran pouvwa leta nan men yo, se yo k chèf leta a, se yo k deziye chèf leta a. Bon, si w fè sa, alò ak kiyès ou pral negosye? Ou pral negosye ak yon moun ki resevwa lòd de yo menm, alò ke se yo menm k ap deside. Mwen menm, piblikman nan radyo, mwen di sa deja. Mwen di piblikman, èske mesye Ariel Henry, pa egzanp, ki la jodi a, gen lotorite sifizant e nesesè pou mennen yon negosyasyon o non, o non de gwoup moun li reprezante yo? Je ne sais pas. Èske l gen manda blan pou l negosye sa blan ap deside pou l bay? Èske l gen manda phtk konplètman nan men l pou l konn sa l ap fè avèk li? Èske l gen manda lòt mesye k siyen avèk li yo, ekip gwoup SDP e konpayi, èske l gen manda de yo ki afime ke li menm li se lotorite de negosyasyon? Nou pa konnen. Donk nou prefere negosye avèk moun ki gen pouvwa sou Ariel Henry. Moun gen pouvwa reyèl la ki ka pran yon desizyon e ki angaje tout rès yo. moun ki ka pale a tout moun yo, ke l angaje tout moun yo. E le jou li idantifye l ke se Ayisyen li ye e ke li gen kapasite sa, enben, n ap chita avèk li, pa okenn pwoblèm. Pou lenstan, se otorite amerikèn yo. Lòt lekti, lekti pa nou montre n ke se blan ki deside pran yon tweet mesye Ariel Henry. Donk se klè. Donk si l ka fè sa, il est pour le moment jusqu'à aujourd'hui, se le chef de l'État, se le responsable de l'État, de la gestion politique de l'État. Tout à fait. Bon, ebyen, pwofesè Cédric, mèsi wi pou ekleraj sa a. Mèsi anpil. Ah non, trè byen. Kenbe la. Bòn jounen e m swete. Medam e mesye, nou t ap tande Ted Syndic ki se yonn nan responsab bagay Montana a ki t ap pale. Èske nou wè avèk ki awogans sitwayen ap pale? Mwen, se sa k fè, mwen m souvan ap poze tèt mwen kesyon, ki demokrasi nou vle fè nan peyi Dayiti? Nèg yo met tèt yo ansanm, yo touye yon prezidan ke yon pèp te eli. Kounye a yo tout wè, yo di a, bon, pale eleksyon avèk nèg sa yo, y ap soufle to si yo kapab. Yo di a la depi w pale eleksyon avèk nèg sa yo, y ap soufle to si yo kapab. Men y ap òganize yo la, anba anba, jan yo kapab, fòk yo pran pouvwa. Epi w tande l di w, epi yo pa, yo toujou, yo toujou ap pale w de konstitisyon. Bref, antouka, se un peu compliqué, mesdames et messieurs. Dosye prezidan Jovenel Moïse. Anpil kesyon t ap poze, anpil moun t ap mande, èske, mezanmi, èske Ayiti finalman pral voye papye sa yo ke la Turquie mande pou ke finalman yo kapab ekstrade Samy Handal. Men finalman, plus de peur que de mal pou moun sa yo. Gen minis afè etranjè peyi Dayiti a, Jean Victor Généus, ki anonse nan yon tweet yè swa ke gouvèneman ayisyen an voye tout dosye bay peyi la Turquie. La Turquie, oubyen otorite peyi la Turquie yo, yo akize resepsyon dosye yo. E donk, nan moman n ap pale la, Ayiti fè tout sa ke l kapab pou yo kapab jwenn Samy Handal. Samy Handal, nou sonje, non misye ap site nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, e yo te arete misye nan peyi Turquie. Mentnan, èske le fè ke Ayiti voye dosye yo, yo pral ekstrade Samy Handal? Èske, kòmsi lòt semèn nan la, n ap jwenn yon repons de la Turquie ki di nou yo ekstrade Samy Handal? M p ap rantre nan dè lè detay, m ap di nou non. Petèt nan yon lòt emisyon m ap vin eksplike nou kouman sa pral pase. Dènye bagay ke n ap wè nan emisyon an, se goumen sa ki eklate antre la famille Martelly avèk yon seri de moun ki t ap fonksyone bò kote Jovenel Moïse oubyen de moun ke anpil Ayisyen ta kapab kalifye de jovenelis. Genyen Sophia Martelly, Madan Martelly, ki menase pou l te tradui an jistis Madam Esther Antoine, ki se yonn nan moun ke jounalis ameriken yo te rankontre nan kad ankèt yo di yo t ap fè nan peyi Dayiti. Madam Antoine te pale avèk jounalis yo e gen yon kote Madam Antoine deklare ke pandan peryòd kanpay elektoral, m pa gen atik la nan tèt mwen non, men m sonje nan sa m te li a, pandan peryòd elektoral la, Madam Antoine di ke l te konseye Jovenel Moïse pou l te pran un peu de distance avèk Michel Martelly, oubyen l te di Martelly fòk li bay Jovenel Moïse posiblite pou l evolye tou sèl, etsetera. E genyen Madan Martelly ki te fache. Men vrèman fache, e madam Martelly t ap pale avèk li, a yon moman done, Sophia te di l ke Jovenel Moïse c'est une propriété, sa vle di se timoun ki ret avèk yo ke Jovenel Moïse ye, donk yo fè sa yo vle avèk Jovenel Moïse. Bon, aparaman, pawòl sa a, li deranje Sophia Martelly, li deranje moun Martelly yo, deside tradui madam Antoine lajistis. Ok? Yo voye papye tenbre ba li, yo di l ou gen on jou fran. Si w pa di, si w pa pwouve sa w di a, oubyen si w pa demanti tèt ou, enben nou pral tradui w lajistis. Ebyen, madam Antoine, jan ke m te di nan koumansman videyo a, ki estime ke l gen, w konprann, li gen fòs, li gen kouraj, li voye repons bay madan Martelly, l di l, tout sa ke m te di yo, mwen kenbe yo, donk ou menm degaje w, fè sa w vle fè a. M p ap di anyen ankò. N ap swiv kouman sa pral fini. Medam e mesye, bagay la li konplike e genlè divòs la pratikman konsome antre yon seri de moun ki rele tèt yo jovenelis avèk la fanmi Martelly. Je vous aime les amis. N ap swiv depi gen nouvèl nou konnen. Nou p ap neglije pote nouvèl pou ou. Kote li ye a n ap chèche l les amis. Ale.